Byenveni sou chanèl Guerline Femme nan. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Bon, avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye tout moun ki abòne yo e m ap mande nou please abòne sou chanèl la si nou poko fè sa. Like videyo yo, kòmante, pataje pou nou ka di m sa n panse de videyo a. Guys, sa fè lontan ke nou pa wè m sou chanèl lan, ke nou pa wè nou, ke nou pa wè Guerline Femme sou chanèl lan. Nou ka poze tèt nou de kesyon, tankou pa egzanp, èske Guerline ak Sam kite YouTube, oubyen èske Guerline ak Sam pa ansanm ankò, èske yo kite, oubyen èske se ansent Guerline ansent? Donk, nou tout ka poze kesyon sa yo. Sa fè m mansyone atis la, se paske posiblite a ka ladann tou. Answit, sou rezo sosyo, depi ke yon moun gen kèk tan ke l pa wè w, sitou yon fi, li toujou panse ke se ansent ou ansent, paske gen de moun depi yo ansent, yo pa renmen parèt sou rezo sosyo. Menm ke m pa poste sou YouTube, men m poste sou lòt rezo yo. Se sa fè nou ka toujou al tcheke sou lòt rezo yo, sou TikTok sitou. Sa fè kèk tan la, TikTok ap make anpil la, paske gen anpil moun ki pase plis tan yo sou TikTok ke YouTube. Yon tire pa anba epi tou vale sa. TikTok sa menm se Samy. Se plis sou TikTok mwen poste pandan tout tan ke m pa poste sou YouTube la. Bon, epidemi sa ki se grip ak fyèv, mwen m te gripe a, men kòmsi m pa t gen fyèv la. Vrèman, li vrèman pa santi kò l. Epi, m deside pou m fè videyo a. Videyo jodi a, se pou m ba nou rezon ki fè nou pa t poste sou YouTube avèk bilan pou 2021. Ankò yon fwa, m ap swete nou yon bòn ane, yon bòn ane 2022. Bon konba, paske se yon konba li ye. Sitou pou nou menm k ap viv ann Ayiti, se yon konba li ye. Nou tout nou se de konbatan, paske nou konnen tout sa k ap pase yo, tout sa k ap pase nan peyi an deja. Donk, sa fè de nou de konbatan. Ok, rezon ki fè m pa poste. Premyèman, toujou la menm kesyon, mank de motivasyon. Pa gen ase de motivasyon. Depi m ap fè yon bagay, depi m pa ka jwenn ankourajman ladan l, depi m pa ka jwenn pwogrè ladan l, m ap dekouraje. Paske mwen renmen lè m ap rejwi de fwi travay mwen. Se sa k fè mwen pa pè soufri pou m reyalize de seri de bagay. Men si m soufri, si m fè efò, si m fè de sakrifis, il fo ke m reyalize wi. Tankou, but, mwen vin gade chanèl lan, tankou se yon albòm pou mwen, tankou se albòm lavi m. M pa pral di pou ane 2022 a, m pral poste kif kif, paske li pa bon pou toujou fè menm swè yo chak ane. Ane pase, swa ane 2021 oubyen 2020, m te di m t ap poste kif kif pou m te ka abouti a yon rezilta, men malerezman, m pa t abouti kote m te vle rive a. But, tankou m pa di m p ap poste ankò, m pa di m ap bay chanèl lan vag, men depi kòmsi m gen yon bagay enpòtan, tankou m ta gen yon ide videyo oubyen yon okazyon, m gen dwa poste. Tankou m sonje dènye fwa m poste, e te lè e te anivèsè m, e sa e te nan mwa doktòb m te poste. Wi. Donk, se tout sa yo ki fè nou pa poste sou YouTube. Se se pa ke YouTube nou kite. Donk, m pa konn si a rive yon tan, a rive yon tan si YouTube ap deside bloke, si YouTube ap deside bloke chanèl lan, si nou pa ta ka abouti avèk sa yo mande yo, tankou pa egzanp 4000 è lan, si nou pa ta ka abouti avè l, 1000 abòne an, si a rive yon tan si y ap bloke chanèl lan, but toupandan YouTube pa deside bloke l, m pa kwè ke m ap elimine l konsa konsa. Tankou jan m di nou an, sa m malad. Se vre, nan tout videyo, mwen menm avèk Sam, nou pa t konn kif kif prezan, men se plis nan vlog yo, paske se plis nan vlog yo nou ansanm, paske nou pa abite ansanm. Tankou pa egzanp, epi m plis renmen rezo sosyo pase l. Tankou pa egzanp, m gen dwa rete, m poste pou kò m, m gon ide videyo k vini, epi m poste pou kò m. Nan videyo nou te konn plis wè l yo, se te konn plis videyo vlog yo. Jan m di ankò l pa bon. Ok. Dezyèm pati nan videyo a, se bilan m pou ane 2021. Kòman ane 2021 an te ye pou mwen? Kòmansman ane 2021 an, li te bèl pou mwen. Li te byen kòmanse. Ane 2021 an pa t osi fasil. Mitan ane an m ka di sa, apati me, jen, jiyè, gon bagay ki te rive m kòmsi ki vrèman te touche m, ki vrèman te fè enpak sou mwen. Ane 2021 an, m sibi depresyon, strès, anpil strès, strès toupatou, sitou premyèman peyi a, dezyèmman lavi m, tou sa. Sa te tèlman touche m, li te menm aji sou kò fizik mwen, li te fè m megri anpil. Apre sa, lè m kòmanse pran men m, m vin pran yon ti gwosè. Mwen di Bondye mèsi. E dezyèmman, mwen di Sam mèsi anpil paske l te vrèman sipòte m. Nou pral retwouve souri m nan fen ane an. Nan fen ane an, Bondye vin fè yon mirak pou mwen. Li vin fè yon mirak pou mwen, m ka di, ki vrèman fè m plezi. M vin endepandan. M vin endepandan, mwen gen espwa. M gen dwa gen pwòp antrepriz mwen yon fwa, yon lè, yon lè kanmenm. Sa k te rive m nan, li gen rapò avèk vi ekonomik mwen. Kisa m aprann? M aprann ke lè w endepandan ekonomikman, li pi bon pou ou. Mo m te gen dwa itilize pou ane 2021 an, m te gen dwa di se strès, depresyon, depresyon, tristès, lajwa, benediksyon, tout sa yo te akonpanye 2021. Fil videyo sa filme premye janvye 2022. M p ap di bòn ane, m ap di bon konba paske lavi a se yon konba li ye, sitou nou menm Ayisyen. Lavi nou se konba li ye, se konbat pou n konbat. E ke pou m ap dirije l nòmalman, mwen menm avèk Sam. Epi, m ta renmen, kòm m pa gen anpil zanmi, oh, m t ap bliye tou, nan ane 2021 an, mwen trayi tou. Mwen trayi, but m se moun ki pa t janm kòmsi twò gen chans avèk zanmi. But m te konn eseye, men sa pa t mache. Men jiska mentnan, m ka di zanmi ke m genyen, se Sam. Li jwe prèske tout wòl pou mwen. Li se yon mennaj, li se yon zanmi, li se yon gran frè. Donk, li jwe plizyè wòl nan lavi m, apre Bondye. Men m di l mèsi pou sa tou. M swete l pa chanje pi devan. Donk, pou 2022 a, m ta renmen nou menm, mwen menm ansanm avè l, nou met tèt nou ansanm pou nou gen yon gran antrepriz, pou nou yon endepandans ekonomik epi arive yon tan pou n ka fè fwaye nou, tou sa, eksetera. Donk, se sa. Donk, m pa konn kilè n ap rewè ankò, paske jan m te di nou an, m p ap poste kif kif sou chanèl lan. But, lè gen okazyon, avèk lè m gon ti tan, lè m gon ide videyo, m gen dwa poste pou nou. Ok? Pa bliye abòne sou chanèl lan. like videyo yo, kòmante, pataje pou nou ka di m sa nou panse de videyo a. Donk, n ap wè nan yon pwochen videyo.